Li te ale, yon gason, lè sa nou di, he went. Ann ale, he went. Si se yon fi, m t ap di, she went. She went. Oh, she went. Li te ale lekòl. She went to school. Ann ale, she went to school. Ou wè, she went to school. Sa se yon fi. Menm fi sa a, si m ap di, èske l te ale lekòl? Did she go to school? Ann ale, did she go to school? Ou wè, did she go to school? Lè se did, mwen ap poze kesyon la, m pa itilize vèb la o pase, m itilize oksilyè la. Ou wè, èske li te ale? Did. Ann ale. Ou wè, did she go to school? Ann ale. Did she go to school? Ou wè, did she go to school? Poukisa li te ale lekòl? Why did she go to school? Why did she go to school? Poukisa l te ale lekòl? Why did she go to school? Kellen te ale, Kellen went. Ou wè, Kellen went. Kellen te ale lekòl, Kellen went to school. Kellen went to school. Èske Kellen te ale lekòl? Did Kellen go to school? Ou wè, did Kellen go to school? La m poze kesyon kounye a, m pa di went ankò. M toujou kite menm go a, men kounye a la m mete did la pou m poze kesyon an, paske se pase. Ann ale. Èske Kellen te ale lekòl? Did Kellen go to school? Ann ale. Did Kellen go to school? Èske Kellen te ale lekòl? Did Kellen go to school? Menm si se de moun m t ap di nan fraz la, èske Kellen ansanm avèk Yves te ale lekòl? M ap toujou poze menm kesyon an. Did Kellen and Yves go to school? Ann ale. Did Kellen and Yves go to school? Yo pa te ale. They didn't go. Ou wè? They didn't go. Yo pa te ale. They didn't go. They didn't go. Kellen ak Yves pa te ale. Kellen and Yves didn't go. La m di didn't, m te ka di did not. Men m pa nan, ann ale, didn't. Ann ale, didn't. Ou wè? Didn't. Mwen pa te ale. I didn't go. Ki kote w t ale? Where did you go? Ann ale, where did you go? Ki kote w t ale? Where did you go? Ou wè? Where did you go? Èske w t ale? Did you go? Poukisa w t ale? Why did you go? Ou wè? Why did you go? Poukisa w t ale? Why did you go? Ann ale, why did you go? Kilè ou t ale? When did you go? Ann ale, when did you go? Yeah, when did you go? Ou wè kesyon an? When did you go? Kilè w t ale? When did you go? Ou wè? When did you go? Pa bliye la, m t ap ba w ansanm de fraz ki gen rapò ansanm avèk pase senp. Ok, la nan ansanm avèk vèb go, ki se vèb ale. Pase an se went, ki vle di te ale. Ou wè? Te ale. Mwen pa te ale. I didn't go. Oh, I didn't go. M panse se te leson jodi an sa, guys. Nan lòt leson k ap vin, n ap vin avèk yon lòt vèb pou ou, ansanm avèk diferan tan kòman ou kapab itilize l. Pa bliye la nou te nan prezan, nou te nan pase dizon. Nan lòt vèb k ap vini an, n ap pral pran yon lòt tan ansanm avè w jiskaske w metrize tan vèb yo epi itilize vèb yo alèz. Si leson sa a enterese w guys, pa bliye pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, epi pa bliye abòne pou w kapab swiv tout rès leson n ap gen pou vini yo. Si w ap viv Okap Ayisyen, nou menm se High School, konprann? Nou se yon lekòl anglèz ki twouve l Okap Ayisyen. Ou ka ekri n nan 37 90 51 36 oubyen 33 58 34 46 pou w kapab swiv kou yo ansanm avè n. Men si w pa rete Okap Ayisyen oubyen w pa viv dan le Nò, swa w ap viv Etazini oubyen nan lòt peyi, oubyen w ap viv nan lòt depatman nan peyi an, ou ka swiv li an liy ansanm avè n. Paske nou gen de sesyon ke nou ouvri an liy. Depi w gen bon koneksyon entènèt, guys, ou ka swiv li an liy ansanm avè n. Ekri n sou menm nimewo sa yo, guys, pou w kapab fè pati de gwo lekòl sa a. Non pa m se Kerlin André, and I hope to see you in another video.